Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Di jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Le vodou est la tête et les autres sont la queue. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Nou savalouwe tout manbo, tout ougan, tout lè n chanpwèl, tout lè n zatawèl, tout lè n bizango. Chak grenn vodouyizan konsekan ki sou chanèl Koze Vodou, chanèl Fidèl Farizyen, chanèl ki toujou la pou enfòme w sou tout sa k ap pase nan mond lan, chanèl ki toujou la pou ba w bon jan vodou kèlkeswa kote w ye atravè lemond, depi w se ayisyen ou se yon vodouyizan, ou se yon vodouvi, ou konsène avèk kilti a, donk nou konnen ke ti tanbou w, ti dans ou ap rive sou ou nòmalman, donk se poutèt sa nou menm sou chanèl sa nou enfòme ou, nou voye tout jan de bagay ba ou pou ede w distrè ou nan yon fason oubyen nan yon lòt. Non sèlman n ap ba w konesans, men n ap ba w distraksyon tou, n ap montre w yon pakèt, yon pakèt bagay. Se sa k fè nou toujou di wòl nou ak misyon nou, se chèche moun atravè lemond pou pèmèt ke yo retounen nan sous yo depi w se Ayisyen, pou w retounen nan sous ou ki se vodou. Depi nou wè vizaj sa nou gentan konnen donk se manzè pa nou an, ti manzè pa nou an, manzè da pa nou an, manzè ke nou renmen anpil, manzè ke nou bay anpil lanmou e ki pataje lanmou sa, ki voye lanmou sa ban nou an retou. Mèsi a chak grenn fan nou yo, mèsi a chak grenn moun k ap sipòte chanèl la nan yon fason oubyen nan yon lòt. W ap wè nimewo Fidèl Farizyen sou chanèl la, ou menm ki toujou pwojè yo toujou an kou pou studio a, donk ou kapab, ou menm ki anvi ede, anvi patisipe, gen bagay ke petèt ou te jwenn sou chanèl la, ou te benefisye de yo, donk w ap wè nimewo Fidèl Farizyen pou kapab rele nan nimewo Fidèl la epi ou menm pou kapab ede. W ap wè nimewo kont an bank yo la, yo la tou. Donk ou kapab fè depo pa w la si tout fwa se ide w, se volonte w pou ede chanèl la. Men mwen menm m ap mande w pèsonèlman fason ke w kapab ede nou pi byen e pi rapid se abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fin abòne, like e pataje videyo yo e kite yon kòmantè pou nou kapab ede sa li menm li avanse. Mwen pote pou nou jodi a la mo de pouvwa. Na di oh ki mirak manzè ta pa renmen bay mo de pouvwa non ben mwen wè ke jan m di a gen yon seri de bagay m pa konnen donk sa m konnen sa m estime tou ki bon ke mwen konnen ki efikasite ke yo genyen mwen vini mwen pataje yo avè yo paske men menm m pa mèt nan mo de pouvwa men menm se lwa m konn rele se limine m konn liminen se ogou dantò m konn rele se dlo m jete donk m pa mèt nan mo de pouvwa men mwen konnen ke genyen anpil anpil mo de pouvwa ki trè trè efikas. Donk, mo de pouvwa yo, ou pa bezwen limen balèn, ou pa bezwen jete dlo. Ou gen dwa gon angajman, ou gen dwa angaje la yon kote, se yon mo de pouvwa pou konnen ki pou deplase w kote w ye a. Ou ka angaje la, ou rankontre a chanpwèl, ou rankontre a yon seri de bagay, ou pa gen tan pou nan limen balèn, jete dlo, donk se yon mo de pouvwa ke w ap di ki pou retire w nan sitiyasyon ke w ye a, sitou si ou pa gen gad ou sou ou, si ou pa t mache a regleman ou sou ou. Donk, mo de pouvwa yo, fò w byen di yo, fò w kapab memorize yo, fò yo toujou nan tèt ou, epi kounye a la menm pou w kapab itilize yo nan moman ke w dwe itilize yo a. Pa bliye mo de pouvwa yo tou yo trè frajil, Paske si w itilize yon mo de pouvwa nan plas yon lòt mo de pouvwa li ka fè anpil, anpil, anpil dega. Se sa k fè kòmsi, lefè ke sa se yon bagay kòmsi fò memorize, fò genyen l nan tèt ou pou kenbe l, men menm si yon moun si w pa gen memwa, donk sa vle di ou p ap ka itilize mo de memwa paske, mo de pouvwa paske ou kapab konfonn yo. Admeton ke ou ta sipoze di tèl mo de pouvwa, pou pèmèt ke w pa rankontre avèk lougawou, avèk chanpwèl, avèk move zè nan lari a, epi gon lòt mo de pouvwa ki pou pèmèt ou travèse de mond sa a yon lòt mond, epi olye ou itilize sa pou pa rankontre avèk bagay la, ou itilize sa pou disparèt la. Epi vwala ou disparèt, ou disparèt pou letan e pou letènite. Donk, san bay manti, gen anpil bagay ki rive konsa nan mond lan deja. Ki rive nan peyi nou an deja, gen moun tèlman kòmsi y ap eseye, eseye, yo disparèt, yo kite mond sa y al nan yon lòt mond ke yo pa janm retounen. Fanmi yo se wè yo pa wè moun sa, epi ofirammezi y ap pèdi souvni moun sa, paske yo pa sonje moun sa te malad, yo pa t konnen moun sa te fè aksidan, yo pa konnen moun sa te mouri nan anyen, donk yo just rete yo pa wè moun nan. Se yon seri de moun ki panse ke itilize mo de pouvwa se yon bagay ki osi fasil a nenpòt dimansyon, a nenpòt moman, yo pran plezi itilize l. Mo de pouvwa yo ekstrèmeman frajil, donk sa vle di se espirityalite a menm ki frajil, donk se ou sipoze gen trè bòn konpreyansyon nan domèn nan gen yon seri de bagay pou itilize yo. Se anpil konsèy ke m pote pou nou la, m espere ke nou aplike yo, paske mo de pouvwa pa itilize konsa. Jan m toujou di nou an, wè, ou ka itilize yon mo de pouvwa la, sa w bezwen ou pa jwenn li, men li fè yon efè kanmenm. Menm jan m toujou di, depi w ap fè maji, ke sa w te bezwen w jwenn li, ke w pa jwenn li, maji a li menm, li fèt, li gon bagay ke li fè. Li ka pote yon fwi pou ou, konsa tou li ka pote devèn ansanm avèk giyon pou ou. Donk, se an pakèt moun, gen an pakèt moun ki pa janm, janm konprann ke se lè yo nan nesesite pou yo fè yon bagay, pa gen eseye mo de pouvwa. Pa gen eseye mo de pouvwa, kòmsi pou di konsa ke m pral eseye tèl bagay, m pral eseye tèl bagay. Non, nan mistik pa gen eseye. Nan mistik pa gen eseye, se swa w fè l oubyen w pa fè l, paske w ap jwenn yon rezilta kanmenm. Antouka, jan m di a, mo de pouvwa sa ke m pote pou nou an, se pou nou kapab fè yon moun nou sove kite yon prizon. Sove kite yon prizon, donk se pa yon seri de moun yo mete nan prizon jisteman non. Donk si nou fè sa, n ap jwenn ansanm avèk karma e gen bagay ki gen dwa pral rive nou an retou. Paske lè moun nan li fè yon bagay, lè moun nan se yon kriminèl li ye, se yon mechan li ye, se yon moun, yon vyolè ke li ye, se yon moun k ap vyole timoun nan zòn bò lakay li, menm kan se fanmi w, fò w dakò ke moun sa se yon moun ki pa bon ke li ye pou w dakò ke yo mete l nan prizon, li purje yon pèn ki egal avèk sa ke l fè a. Imajine w on granmoun, on granmoun k ap bay timoun dwèt sou katye lakay li, timoun nan mèt gen 1 an, 2 zan, se timoun sa yo menm li wè pou l ap kreve yo avèk dwèt, avèk dwèt li. Donk sa li pa bon. On nèg ki pa ka wè fanm, depi l wè fanm se bagay, se bagay, se kenbe fi a, fè vyolans sou li. Donk sa yo se bagay ki pa bon. Moun k ap vòlè, moun k ap touye moun. Donk sa yo se de krim ke yo ye, ke nou tout nou kondane, nou di ke moun sa yo sipoze ale nan prizon. Donk ke moun nan li te papa w, li te manman w, li te frè w, li te nonm ou, kèlkeswa sa l te ye pou w a, li te madanm ou, lè moun sa yo fè de jan de zak malonèt sa yo, nou sipoze dakò ke moun sa yo, yo pran yon pèn. Ki diferan de kèk moun ki inosan. E nou konnen nan peyi nou an, reyèlman jistis la, li gen anpil pwoblèm, sistèm jidisyè la se yon bagay ki atwòs, atwòs, atwòs anpil, tèlman ke pa genyen jistis nan peyi nou an. Pa gen jistis pou pyès moun, depi ou pa gen lajan, ou pa gen mwayen, ou pa gen gwo non, ou pa fè pati de gang sa yo. Se sa k fè tankou de tanzantan m ap envite nou ale sou chanèl Nouvo Lib Bakongo Ayiboyo a pou n al tande mizik sa a li fè gang gangokrasi, donk on pakèt moun ki se gang, se moun sa yo ki kenbe sistèm jidisyè la nan men yo ki pèmèt ke gon pakèt moun ki nan prizon san kòmsi moun nan li pa fè anyen vre. Imajine w konnen w gen frè w gen sè w, ou gen yon moun ki nan prizon lefè ke l te nan kont avèk yon moun epi moun nan trennen nan jistis epi sa w tande a la lefè ke moun sa se yon gwo zouzoun, se yon moun ki gen moun dèyè l, se yon moun ki plen bwa dèyè bannann li, epi byen ke sè w la gen rezon oubyen moun ou an li gen rezon epi sa w tande a la yo pran moun sa yo mete l nan prizon pou ryen. Men mwen konnen ke m gen yon moun ki te nan prizon ki fè yon pakèt tan nan prizon san ke se pa anyen anyen ilegal ke moun nan li menm li fè. E lè moun sa rive nan prizon byen ke li paske li gen ti mwayen ankò, donk yo tou pwofite kenbe li pou l kapab depanse lajan. Nou gen yon sistèm jidisyè ki ekstrèmeman pouri e m panse ke se devwa nou nou menm pou nou chanje, pou nou rantre nan batay la, pou nou chanje yon seri de bagay. Se sa k fè l ap difisil pou wè yon vodouyizan, yon moun ki swadizan di l vodou, pou l pa yon moun ki enterese ansanm avèk peyi l, pou l pa yon moun ki enterese avèk politik peyi l. Paske lè w nan kilti w, ou swadizan tou di ke ou menm w ap defann peyi w, se sa ke li ye. Se sa fè w gen yon pakèt moun la ki p ap defann peyi yo, eksetera. Brèf, se jis pou n di nou konsa ke si toutfwa nou remake ke moun nou an, se yon moun ki pa fè anyen ki mal, on moun ki pa sipoze fè tan sa yo nan prizon, men kisa ke n ap fè avèk mo de pouvwa sa yo nou pral bay moun nan. N ap achte yon gwo pen pote pou moun nan nan prizon an. N ap achte yon gwo gwo pen pou nou pote pou moun nan nan prizon an. Epi moun nan li menm l ap ekri mo sa yo. N ap di l pou l ekri mo sa yo sou pen an. Epi l ap ekri, Senozàn, Gosasa, Golè. L ap ekri 3 mo sa yo sou pen an avèk dwèt li. L ap ekri yo. Epi l ap ekri, m ap redi l ankò, Senozàn, Gosasa, Golè. Lèfini, nan aswè, lè l ap dòmi, l ap mete pen an, se pen an l ap fè sèvi kòm zòrye l, epi l ap kouche sou bò dwat li. Li sipoze kouche sou bò dwat li, epi li mèt dòmi, epi n a vin ban m rezilta paske otomatikman li ekri mo sa yo sou pen an, li kouche sou bò dwat li, espri ki dwe pran l, mete l deyò nan prizon an, l ap pran l otomatikman, li mete l deyò nan prizon an. M pa konn kote l a lage l, si l a lage l lakay li oubyen nan yon kafou, men sèl sa m konnen, espri ki sipoze pran l mete deyò nan prizon an, l ap mete l deyò, si tout fwa nou konnen ke moun sa a, li s on moun ki inosan. Sa se bagay pou nou itilize pou inosan lòske moun nan li nan prizon enjisteman. Mo de pouvwa yo se Senozàn, Gosasa, Golè. N ap repete, n ap ekri mo sa yo sou pen an epi n ap mete l anba tèt moun nan, n ap fè moun nan mete l anba tèt li epi l ap kouche sou bò dwat li epi y ap vin chèche l pou yo retire l nan prizon an. Se te Manzè Da, Ayibobo.